koze kite pawòl. N ap viv nan yon tan la ki tèlman egzajere, kote ke moun pa ka konprann madanm ou e ou pa ka konprann mennaj ou. Kisa nou ka di de sa, mesye? Mwen, daprè sa m wè. Sou rezo sosyo a menn. Bon mwen m pa konnen menm, m wè tout bagay tèt anba. Sa ah. Mwen menm, sa m panse de sa k ap pase la nan moman an la, se yon kesyon de. Wi, lajan, enterè, anplis tou, bay, bay fi a mesye, menm lasyans pa ka ban nou ti kras ladan l non papa, paske se yon bagay ki si tèlman, se yon bagay ou pa ka konprann li ditou, pa gen moun ki ka konprann sa. Epi sa koz vin rive tou, lemond kraze ak koze fi. Men mesye sèl konsèy mwen ka ban nou. Yo bon wap pale de afè de medam yo lò m konnen grèv la lò gade tèt a misye sa chòv nèt bon mwen mwen fò m pa fè travay sa gade. Non mesye non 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 sè ke mwen fèt nan fanmi chòv epi tou. E pa fanm ki fò sa menm. Non non mwen fèt nan fanmi chòv mwen fèt nan fanmi chòv.